Sa k ap fèt la? Non pa m se Tipik, m se yon mizisyen, m se yon gitaris. Mwen fè chanèl sa pou m pale de plizyè bagay anplis de mizik. Gen videyo m pral fè kote ke m ap pale de machin, gen videyo m pral fè tou kote ke m ap pale de finans, eksetera. Men, fokis chanèl sa menm, se pou pale de mizik e tchèmay lan, se ladan l mwen ye. M prè pou m pataje diferan tip de bagay ansanm avèk lòt gitaris, tankou avèk ki ekipman m jwe, ki gita m genyen, konbyen pedal m genyen, ki tip de pedal m genyen. M pral fè de videyo kote ke m ka montre nou kijan pou n vwayaje pi lejè, kisa ke nou ka genyen pou n fonksyone. Alò, m p ap fè videyo a twò long, men sa ki enpòtan, mwen vle ke nou abòne a chanèl mwen an, pataje videyo sa, ba l yon like, epi aktive ti klòch la pou lè m lage yon lòt videyo, pou se nou menm ki premye wè l. Deja, m ap di nou mèsi paske nou pral pataje videyo sa.